Ayisyen frè m yo kòman nou ye? Mwen salye nou. Mwen fè ti videyo sa a se pou yon moun byen spesyal nan peyi a. Se pou Premye Minis Ariel Henry. Mesye Ariel Henry, mwen gen kèk kesyon mwen vle poze w e kòm mwen tande yo di w ou toujou sou rezo sosyo a, w ap swiv tout sa k ap pase e m gen dwa pa jwenn repons yo, men w a tande kesyon yo epi w a tire yon konklizyon. Dèfwa, lè w poze yon moun yon kesyon, ou ka gentan genyen yon eleman de repons. Men, m pa gen eleman de repons, se sa k fè mwen menm m ap poze kesyon yo dirèk e m ka menm di m ap pwosede, m ap poze de kesyon oze. Paske pèp la bezwen moun ki pou pale pou li, pèp la bezwen moun ki pou pale nan non li. E mwen menm mwen pran angajman sa paske m pa politisyen, men m se yon Ayisyen. E kesyon yo, men yo. Kesyon 1 pou ou PM. Premye minis Ariel Henry, m ta renmen konnen èske nan moman n ap pale la, ou dòmi byen san kè sote? Dezyèm kesyon, m ta renmen konnen èske lè yo pote yon peti dejene, yon dine, yon soupe pou ou, èske ou pran san w, ou pran tan w pou manje l? M ta renmen konnen ankò, èske ou s on moun ki pran san w, ki pran tan w pou antre nan douch, pou w bwose, pou w lave kò w byen lave, pou w byen benyen e pou w siye kò w san kè sote, jiskaske ou chwazi rad, ou pran tout tan w, menm jan tankou mwen menm lè m lakay mwen, m pran tan m pou m chwazi tout sa m vle mete avan m sòti. M ta renmen gen yon repons kanmenm avèk kesyon sa yo. Lòt kesyon m gen pou ou, mwen ta renmen konnen èske ou soud? Mwen ta renmen konnen èske ou avèg? M ta renmen konnen si w an sekirite avèk moun k ap ba w sekirite yo. Bon, kesyon sa a, m ka reponn li. Wi, ou an sekirite paske yo pa Ayisyen. Yo pa gen fanmi nan peyi a. Yo pa gen pitit nan peyi a, yo pa gen madanm nan peyi a, yo pa gen anyen nan peyi a. Sèlman djòb yo se ba w sekirite. Sèdi la ou santi w an sekirite. Paske m kwè si moun sa yo se Ayisyen tout bon yo te ye, monchè m pa ba w manti, si m te pami moun sa yo, m t ap met men sou ou. Sa angajman pa m. Lè m di met men sou ou a, e pa pou ni tiye w, ni bat ou, ni fè w anyen. M t ap retire w kote w ye a, m di w bay moun ki kapab fè sa. Mesye Ariel Henry, m ta renmen konnen, èske lè w ap soti lakay ou pou w al nan palè, oubyen lè w pral nan primati, bon, m pa ka di palè, paske palè a pa fèt pou ou, se primati ki fèt pou ou. Palè a vid, pa gen prezidan, palè a se yon bagay ki pa dwe fonksyone, daprè mwen menm. An bon lojik, m pa ka di w pral nan palè. Palè pa fèt pou premye minis. Se primati ki fèt pou premye minis. Sèdi, si w ta rantre nan palè a pou mwen menm, w al chita, enstale w, m panse ke, m pa konnen non, m panse ke ou komèt yon fot ki grav paske w pa prezidan. Ou pa élu par le peuple. E premye minis, m ta renmen konnen tou, lè yo te nome w premye minis, fòk ou ta genyen prezidan an ki ba w papye a, ki di w, jodi a la w premye minis. Kòman w te fè jwenn papye sa? Bon, kesyon sa m ap pase sou li paske m pa twò konn anyen nan bagay sa yo. Men m poze kesyon an kanmenm, li vin nan tèt mwen. Kounye a la, premye minis, kesyon tout nasyon an, m santi tout nasyon an gen pou ou. Èske n ap fè oktòb, novanm, desanm konsa? Premye minis, lekòl ta sipoze ouvri nan mwa septanm oubyen mwa oktòb? Bon, kòm m pa lekòl ankò, m pa konnen. M tande yo toujou di ki ve jen prepare oktòb. Bon, oke. E Premye minis, kilè lekòl ap ouvri? Premye minis, kilè peyi a ap rebalanse pou nou ka ale nou jwenn yon teren dantant pou n kab fonksyone nòmalman, pou n viv tankou se moun? Premye minis, m ta renmen konnen èske peyi a p ap janm gon prezidan? Èske w ap fè tankou Jean Pierre Boyer ki te trèt, ki pran peyi a pandan 25 an? M ta renmen konnen èske se plan sa w genyen? E si se plan sa w genyen, ou mèt tou retire l nan tèt ou paske m konnen ou se yon moun ki maladif. Paske ou pa lwen mouri. Eskize m wi, premye minis. Paske sante pa gen sa ladan l. Premye minis, m fè videyo sa pa pou endekse w. Dènye bagay m ap di pèp ayisyen, pa kraze bagay ti malere yo, pa kraze bagay moun ki redi lontan pou gon ti biznis. M pa voye n kraze pèsòn kote. Men, Gon ti pawòl m anvi di nou e m kwè tout Ayisyen ap konprann. Tout Ayisyen k nan lari yo k ap gad videyo sa. Taboula raza. Pataje videyo sa tout kote. Operasyon Bwa Kale, Taboula Raza. M te vin konprann ke se yon bagay yon gwoup moun, men se tout peyi a. Taboula raza. Nou bouke, nou fout bouke. E n fwenk bouke. Nou fucking bouke. M ale. Ayiti, nou p ap mouri. Abòne ak chanèl la pou rete konekte ak nou. Yon like, yon kòmèt sou chak pwojè nou yo, se sèl fason ou ka ankouraje.